Ah! Monchè, ou pa tande sa? Ki fanatik G Joe? Pase m gon bagay pou m di w. M ap wè san ipokrizi, m ap wè. Bon, pa gen lòt li ye non, Tony Mix li ye non. Oh! Tony? Pa gen lòt DJ non menm. Ok, kisa Tony fè? Tony lage yon vye mistake. Kisa, bon, kisa Tony fè? Yon vye mistake. Menm chen pa vle tande l non. Doub bakin chè. Sa l fè avè l? Pri pi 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 pi. Ou fou, ou fou, ou fou. A men, e madanm ou yo manje wi. Se nou k ap fè moman la. Tande pou n ale, pou n ale. Gen la menm jwe. Wi, misye, mwen menm se fanatik NG baz. NG fè yon mistake la, li kraze Tony. Tony fè yon vye kaka di w pa ki menm chen pa tande. E bagay pou l tande ak fanmi li. Wi, m konnen pou mwen. Yes. Tony Mix mwen. M konnen w konn sa k bon. Se l premye menm. Se nou k ap fè koze. Hey. Okontrè m ap di w sa an menm tan m ap di w sa la menm. M gentan touye èske pa m gentan touye 5 fanatik NG Mix deja. Paske pou moman la la e Tony t ap mennen la. Tony l ye. Ou deja sizyèm la. Tony l ye. Ey, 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 non, m pa rive jiske la non, kòmsi, yon ti blag m te di la misye, kòmsi, e pa m te blag m t ap fè avè l, ou pa bezwen, sa pa bezwen rive jiske la. M pa di w anyen non, m pa di w anyen non, men nan moman la, e Tony k ap mennen zanmi pa m. Non, kòmsi m pa bezwen pral mouri pou sa, se depi jodi a tout se moun Tony yo ye. Nan m gentan moun Tony mwen menm. Rapid wè. Lè m rive lakay la, gade m chanje.